Alibaba se meyè platfòm ke yon jèn ayisyen kapab kòmanse itilize pou yo fè biznis. Kit ou se yon moun ki petèt nan yon travay ke salè a pa ka reponn a bezwen ou, oubyen tou ou pa gen yon anplwa. Enben, mwen menm mwen te kòmanse eksperyans mwen a pati de 50 dola sou Alibaba. Lè sa, mwen t ap travay. Enben, mwen fè kòmand mwen nan samdi, nan vandredi mwen resevwa l pou fè 7 jou. Enben, mwen chwazi kite travay la pou m te kapab bay plis tan ak biznis Alibaba. Sou Alibaba. Nan achte sou Alibaba e revann isit sitou sou Facebook. Alò, nou pote yon fòmasyon pou ou, ou menm ki ta renmen konnen kòman ou kapab fè sa, achte an Chin sou Alibaba, revann swa an Ayiti, swa Sendomeng, oubyen tou sou Amazon. Le pli souvan, anpil moun konn ap poze kesyon, èske pwodui Alibaba yo bon? Èske yo de bòn kalite? Wi, m kapab reponn wi, pwodui Alibaba yo, majorite se de pwodui de bòn kalite. Il suffit ke ou metrize platfòm nan pou w konn kisa ki bon ak sa k pa bon. Imajine w ti pwodui sa se yon ti pwodui mwen menm mwen konn achte pou m revann. Men ki pri l ap vann sou Alibaba, men ni, men pri l ap vann sou Alibaba. Menm pwodui sa, yo achte l sou Alibaba pou yo revann li sou Amazon, men pri yo vann li sou Amazon. Sa vle di ou menm ki ta vle konnen kòman w kapab achte sou Alibaba, E fòmasyon an pa sèlman sou achte sou Alibaba. Nou moutre w tou kòman ou kapab itilize Facebook pou vann pwodui sa, kòman ou ka fè bon jan piblisite sou Facebook. E nou moutre w tou kòman ou kapab itilize WhatsApp pou, m te kapab di w, pou jere kliyan, pou jere kliyantèl ou yo. Alò, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan fòmasyon sa, pa ezite kontakte m sou nimewo sa. Li gen WhatsApp sou li, kèlkeswa kote w ye, fòmasyon an l ap aksesib pou ou. Ou sèlman bezwen telefòn avèk entènèt. Depi w gen yon telefòn, ou gen entènèt, ou ka patisipe nan fòmasyon sa. Deja, mèsi tout moun, m ap tann nou.